Salut tout moun, byenvini sou Légende Promo Haïti. E se avèk anpil plezi, anpil kè kontan nou antre lakay ou jodi a pou n prezante w yon lòt videyo. Kadjin Squad yo, nou konnen deja Bedjine avèk Kadilak se 2 lejand nan mond mizikal ayisyèn nan. Ala bèl bagay se lè w ap mennen mesye. Met respè sou non Bedjine, met respè sou non Kadilak paske yo merite l, yo travay pou sa e yo gen talan pou sa. M pral envite nou pou n kapab wè kòman pèp la te resevwa Bedjine avèk Kadilak nan yon pwogram yo t al jwe Port Mago. Kadjin Squad yo, Kadjin Squad yo, met dife anba kòmantè a, met dife paske atis nou yo ap byen pase, byen pase. Pèp Pò Mago a, mwen voye yon bèl respè pou nou paske nou konn talan, nou rèspèkte talan epi nou met respè sou non talan. Anpil love pou nou, ebyen ann kontinye gade toujou kòman pwogram nan te pase. Mezanmi, mezanmi, gen bagay, gen bagay. Anpil animasyon, anpil chalè nan pwogram nan. Respè pou duo sa, respè paske yo merite respè a. Kadjin Squad yo, met dife nan kòmantè a, di m sa nou panse de 2 atis nou yo, kòman nou resevwa live sa. M konnen anpil nan nou ap di, se pa nou pa wè Bedjine, pa vre? Ebyen m ap envite nou al enjoy avèk Bedjine. Oh my God, ala bèl bagay mesye, ala bèl bagay. Nou gentan wè Bedjine k ap byen pase la. E m ap raple nou mizik sa, se yonn nan mizik k ap kraze moun nan moman an la. Se yonn nan pi bèl mizik ke Bedjine te ka fè pou ane a. E m ap fè nou konnen objektif chanèl sa, se pale de tout atis ayisyen nou yo e prezante tout nouvo pwojè ke yo gen. Kit se mizik, kit se sinema, w ap jwenn tout sou Légende Promo Haïti. An kèlke segond, n ap remèsye e voye yon salitasyon spesyal a tout moun ki fè pati de Legend Family an. Tout nouvo abòne nou yo, tout ansyen abòne nou yo ki toujou bay yon kòmantè pozitif, n ap di w mèsi bokou. E ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, bay videyo a yon like, abòne, met dife nan espas kòmantè a, epi pataje li a lòt moun pou nou kapab grandi fanmi sa. Ebyen se la n ap met fen nan videyo pou jodi an, nou espere ke ou te enjoy. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo.